Hello, bonswa tout zanmi yo, kòman nou ye? Kòman jou yo ye tout sa? E jodi a se yon gran plezi pou mwen pou m vin pataje videyo sa avèk nou. E se avèk anpil jwa, anpil kè kontan mwen genyen lè m ap fè videyo pou fanatik yo. E kòman nou ye? Kòman tout bagay yo ye? Jodi a la nou gen anpil bagay nou pral pale avè w, bagay k ap fè kè w kontan, e bagay ki pral chanje lavi w sou tout fòm. Paske nou menm, videyo nou yo, yo toujou pote chanjman. Ou konprann sa m di w la? Paske lè moun yo, lè fanatik yo fin tande videyo yo, yo toujou kite mesaj pou nou, kite kòmantè pou nou, ki di nou pou di yo toujou pote videyo pi souvan, e vini avè yo pi souvan. Paske nou menm n ap travay d'arrache-pied pou nou ede fanatik yo, pou nou ede moun k ap sipòte nou, moun k ap konsome mesaj yo pou rive jwenn yo, pou rive a gran pa, pou tout moun jwenn mesaj la, pou nou kapab fè chanjman nou bezwen an. Chanjman nou bezwen an, se pa yon chanjman pou fè l de jodi a a demen. Chanjman nou bezwen an, li mande anpil, anpil travay. Li mande anpil bagay pou fè pou rive jwenn ak sa ou bezwen fè a. Ou konprann? E lè m di w chanjman an, sou fòm ekonomik, sou tout fòm, tout sa. Sou fòm konpòtman w, paske fòk ou chanje konpòtman w tou. Ou konprann? Tout sa yo, fòk nou fè yo, fòk nou pale de yo, paske yo vrèman enpòtan. Ou konprann sa m di w la? Lè nou pale w de chanjman, se yon chanjman radikal. Yon chanjman trè, trè, trè enpòtan nan lavi w. Paske nou konnen ou bezwen mesaj yo pou grandi, nou konnen ou bezwen pawòl yo. Se sa k fè nou pran pa, nou pran disponibilite pa nou pou nou kreye yo pou ou, zanmi. E nou p ap sispann kreye mesaj yo, nou p ap sispann pote videyo k ap itil ou pandan tout lavi w. Ou konnen, e nan moman yo la, bagay yo yon ti jan pa kòdyòm, men nou konnen sa pa dwe fè nou ale, sa pa dwe fè nou bay vag nan pwojè yo, sa pa dwe fè nou bay vag nan pwogram nou gen yo. Nou konnen nou gen anpil bagay nou vle fè, nou gen anpil bagay nou gen nan may nou pou nou fè, e yo poko kapab reyalize. E mwen di nou rete fèm, rete konekte, rete konsantre nou pou nou rive atenn a objektif nou bezwen an. Ou konprann? E pwojè yo, nou di w ankò, yo p ap fèt de jodi a demen. Men se travay yo, travay sou yo, e pran swen yo, e toujou pwoteje yo, pran swen yo. Lè m di w pran swen yo, se toujou ekri yon kote, toujou make yo, konprann, pou w pa bliye sa w gen pou fè. Konprann, plan yo, yo bon, yo enpòtan, fò w gen plan, fò w gen plan, plan de vi w, fò w trase chemen lavi w. Konprann, paske se ou menm ki pou fè l. Pa gen okenn lòt moun ki pral ede w fè l, zanmi. Mwen, jodi a la, mwen ankouraje w e rete fokis, rete konekte, rete konsantre w sou pwojè w yo, sou rèv ou pou w reyalize tout bagay ou bezwen fè. Pa gen anyen ki enposib nan lavi sa a. Konprann? Make sure ke ou konsantre w. Make sure ke ou awoze w chak maten. Make sure ke ou toujou, e avan w al dòmi, ou toujou repase pwojè w yo, ou toujou repase pwogram ou yo. E lè w leve menm le maten tou, toujou gade yo. Toujou ekri yo yon kote pou w kapab wè yo lè w pral dòmi. Lè w leve le maten, pou w ka toujou wè yo, pou je w ka toujou fikse sou yo, e alèd de sa ou pral rezoud yo. Se alèd de sa yo pral grandi. Se alèd de sa ou pral rive fè tout sa w gen pou fè yo, zanmi m. Toujou panse a gwo bagay, toujou panse pozitif lan lavi w. Ou konprann? Lafwa, ou konprann? Lafwa move kapab woule montay, ou konprann? Lafwa kapab fè montay yo mache. Se sa k fè nou di w gade lafwa, toujou konekte, toujou konsantre w, toujou bay plis fòs, toujou mete plis enèji pou rive atenn a pwojè yo. Nou konnen yo anpil nan men w, nou konnen pwogram yo yo anpil, pwojè yo anpil, e nou mande w ke pou reyalize yo, fòk ou travay anpil tou. E lè m di w travay, se pa travay, lè m travay yo, se pa pran tout tan w lan yon travay, se pa sa m di w. Lè m di w travay yo, se pran swen yo toujou. E menm jan w wè yon pye bwa, lè w plante l, ou bezwen awoze l, ou bezwen pou l kapab grandi, se konsa tou pwojè w yo, pwogram ou yo, fòk ou kapab awoze yo tou pou yo kapab grandi. Si w pa awoze yo, si w pa awoze yo, ou pa pran swen yo, yo p ap grandi. Menm jan plant lan, lè w plante l, fòk ou awoze l, fòk ou sekle l, pou l kapab rive fè, rive grandi, rive fè yon pakèt bagay. Se sa k fè, se menm jan tou, ou menm tou, lavi pa w, se konsa pou w pran swen l. Se konsa pou w pran swen lavi w pou w kapab rive a atenn a objektif yo. M konnen pwojè yo anpil nan men w zanmi. M konnen yo anpil. E nan videyo sa tou nou pral fè yon ti touche sou Ayiti. Kote ke nou wè jenès la li jenès la oblije li pa gen lechwa ankò. Jenès la oblije kite peyi l. Ou konprann? E sa k fè l kite l se paske pa gen yon stabilite vrèman. E m kwè ke nou bezwen stabilite politik lan peyi a. Nou bezwen sekirite. Nou bezwen dlo potab. Nou bezwen wout pou nou fonksyone. Nou, mesaj sa a m panse ke gouvènman an tou ta dwe tande l paske li enpòtan pou li. Gouvènman, mesye le minis, mesye le senatè, e fè travay yo pou sa nou, pou ta nou vote w yo prezidan, sa nou vote w la nou dwe, nou vle w rezoud li pou nou. E nou bezwen wout, nou bezwen dlo potab, nou bezwen kouran 24 sou 24, se sa yo nou vle nan men w. Nou bezwen lopital, nou bezwen bon lopital pou si nou gen malad pou nou kapab ale, pou nou kapab pran swen. Se sa nou bezwen jodi a nan men w. M kwè ke ou menm pèsonèlman ou p ap ka vin antre nan vi m pou w fè yon seri de bagay pou mwen. Men nou vle w fè sa ki piblik yo. Lè m di w fè sa ki piblik yo pou tout moun kapab jwenn. M konnen mwen menm pèsonèl ou p ap rive sou mwen. Men m pa ap tann ou pou w rive sou mwen. Men rive sou popilasyon an paske y ap tann ou. Yo bezwen w plis ke avan. Paske moman yo nwa. Sitou nan moman sa yo, yo bezwen w paske fòk ou travay pou yo, pou yo rive atenn a sa yo te vote w la. Nou konnen ou ba nou anpil pawòl, e lè moman kanpay ou di nou yon pawòl, men lè w fin eli ou di nou yon lòt bagay. Nou mande w pou retounen sou desizyon yo, pran desizyon k ap bon pou pèp la, pran desizyon k ap mennen peyi a vè lavan, pran desizyon k ap fè nou viv kòm pèp, kòm premye pèp nwa ki soti nan esklavaj. E m kwè ke nou bezwen plis bagay toujou. Nou bezwen anpil bagay pou nou rive avanse. Sinon, bagay yo p ap mache. M vle w pran swen pawòl ou yo pou rive fè sa w te pwomèt yo nan kanpay la, zanmi m. Ou menm prezidan, ou menm senatè, e defann dwa nou e pou nou kapab soti nan sa nou ye. Peyi a bezwen anpil lanmou, peyi a bezwen konsyans, ou konprann, aji avèk konsyans nou pou nou rive sove peyi sa. Paske nou bezwen travay di, nou bezwen travay avèk konsyans pou nou ale vè lavan. M kwè ke videyo a li p ap tèlman long zanmi yo, n ap kite w la, n ap tounen pou yon lòt videyo. E trè pwochènman, n ap vini avèk videyo pou ou. M panse chak wikenn, n ap pote yon bagay diferan pou ou zanmi. Nou di w, nou renmen w, n ap kite w la. E pran swen de ou menm, pran swen pwojè w yo, pran swen pwogram ou, renmen lavi w, toujou panse pozitif pou rive reyisi rèv ou. E nou vle tout moun reyisi, paske reyisi se youn nan bagay ke tout moun bezwen. Paske lè w fin reyisi, ou pa reyisi pou tèt pa w sèlman, men ou reyisi pou tout yon sosyete. Paske ou gen anpil bagay ou ka fè, ou gen anpil sosyal ou ka fè pou w ede lòt moun reyisi tou. E zanmi m, mwen vle w reyisi. E n ap tann ou pi devan. E n ap voye plis videyo, n ap vini ak plis videyo pou w kapab aprann. Konprann? Nou swete w bon dimanch. A la pwochèn, n ap tounen pou yon lòt videyo. Frè m yo, zanmi yo, nou renmen w anpil. Jenès ayisyen an, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap viv, kèlkeswa kote w ap tande m, lè mesaj la rive nan men w, pataje l pou nou, pou l rive jwenn plis moun. Sitou jenès ayisyen an, nou vle plis moun jwenn pawòl la, nou vle plis moun jwenn mesaj la, pou nou rive chanje lavi lòt moun yo. E ann pa mete espwa nou sou politik, ann pa mete espwa nou sou gouvènman, men nou menm ann aji pou nou chanje lavi nou, pou nou chanje lavi fanmi nou. E m ap kite nou la, mwen renmen nou anpil, n ap tounen pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw, se te frè w zanmi w Renelly ki toujou avè w, n ap tounen pou yon lòt videyo.